Afè Bon TV. Une fois de plus, deja, n ap di w bon, bon dimanch, medam, mesye. Evidaman, se yon plezi li pou nou dèske nou ansanm nan lè sa, nan moman sa. Epi n ap di Bondye nan syèl la, ebyen, fè travay ou. Fè travay ou, lanati egalman, fè travay ou, medam, mesye, paske pandan n ap pale la, nou wè gon atik ki sòti la, yon atik kanmenm, ki kanmenm trè serye, menm trè serye, piske nou aprann bò kote Ariel Henry, e sanble-t-il ke misye, eta de sante l lan vrèman nan yon eta ki trè trè kritik. E se si sèten nou pral detaye pou ou, paske avan ke nou monte an onn, nou eseye fè plizyè apèl pou nou konnen èske se vre e nan ki nivo eta de sante Ariel Henry ta ye, medam, mesye. Men senpleman, nou pral detaye pou ou nan kèlke segonn. Men pandan n ap pale de sa, e nou wè lapolis frape yo la, lapolis fè yon gwo kou la, plizyè bandi, plizyè bandi, medam, mesye, pou pa di nèg Viv Ansanm yo, ki tonbe nan zòn Nazon. Sa k pase? Ebyen, nan kèlke segonn, nou pral detaye pou ou. Epi nou raple nou trè byen ke menm nèg gang sa yo, yo te pran Solino. Mezanmi, gon bagay ki rele kama. A 2, 3 zè di maten, boule kay moun, tiye moun. Ebyen, jodi a la, nou aprann, medam, mesye, anpil nan bandi Solino sa yo ap mouri grangou. Sa vle di kwa? Ou pral konn talè. E ban nou deja salye jisteman Richardson pi Amalik. Mesye, nou salye nou. Bon maten, nou sou vibrasyon pozitif lan. Mesye, bonjou, bonjou. Bonjou Jimmy, bonjou Amalik, bonjou a tout moun ki branche chanèl Moun Afè Bon TV. Wi Jimmy, nou chaje pwen nou pral debat la nan Nazon kote lapolis frape kèk bandi ki te nan zòn sa, epi tou nou aprann ke nan menm ti wout ayewopò a tou te gen menm pwoblèm sa tou. Wi, nan menm wout ayewopò, nou aprann ke lapolis te frape avèk kèk nan bandi sa yo toujou. Epi tou nou pral pale ke sou dosye Ariel Henry a. Bon, se kèk pwen nou pral debat. Nou salye Amalik. Ebyen, n ap salye tout entènot, n ap salye tout moun k ap koute Mak TV, Moun Afè Bon. N ap salye prezidan ki ap fè yon bon travay la a pou ban nou enfòmasyon ban nou lè jis. Kòm ou konnen misyon nou antanke jounalis nan Mak TV, Moun Afè Bon TV, se enfòme, edike, analize, debat. Alò nou gen 2 gwo dosye nan men nou la a, se dosye Ariel Henry a, ki sa k rive Ariel Henry, nan ki eta sante li ye, e ki kote l ap viv egzakteman Ozetazini. Dosye ki pi enpòtan, se ke nou kontan tande ke lapolis pran responsablite ap fè travay yo. Gen anpil bandi ki tonbe nan gwoup mesye Viv Ansanm yo. Donk nou trè kontan, popilasyon an soulaje yon ti pe, men kòm nou toujou di antanke analis ke se poko sa ki deba a. Deba a se ke kisa ke lapolis ak tout fòs ki rantre anndan peyi a, ke nou konnen ke nou pap dakò ak fòs sa yo, nou di nou gen lame, nou gen lapolis, nou gen BSAP, men yo rantre parèy avèk volonte kay fanm. Donk, nou n ap mande CPT sa a ki kounye a genyen Fanmi Lavalas nan tèt li, kisa y ap fè, ki plan e ki estrateji yo genyen pou yo yon dechoukay total kapital de tout gang sa yo ki genyen nan depatman Lwès la, depatman Latibonit la. Se sa ki sijè a e nou pral debat li avèk Jimmy, avèk Richardson ki avèk nou la, e n ap di nou byenvini nan matin. Ebyen, efektivman, nou pati, medam, mesye, nou p ap rete. Toujou nan lang papa nasyon an. Wi, se toujou yon plezi li ye pou nou. Donk, ou menm ki pa konprann kreyòl, al degaje w, jwenn yon moun ki pou fè tradiksyon pou ou, paske nou konnen gen anpil etranje k ap tande nou la. E dayè, brèf, mesye, ann antre dirèkteman nan dosye Ariel Henry. Ariel Henry, e medam, mesye, atik la, li sòti la. Nou wè depi kèk jou, kèk semèn, pou pa di espesyalman kèk jou, e nou wè gen plizyè foto k ap sikile sou rezo a. Nou te wè yon pèsòn aje ki te sou chèz woulan. E gen moun ki te panse se Ariel. Bon, tout moun te, nou menm ki espesyalize nan domèn sa, nou te gentan di sa se yon montaj, se pa t misye. Men brèf, men se pa de sa n ap pale la, Richardson, e pa rapò a sante e Ariel la. Bon, wi, efektivman, Jimmy, bon, se sa nou genyen la kòm enfòmasyon. Nou jwenn ke genyen plizyè medya ki ekri sou sa, men fò m di w sa gen plis ke 3, 4 jou depi y ap pale de sante Ariel Henry, kòm kwa ke misye pa bon ditou, ditou. Yo menm di ke misye, menm, bon, li pa tèlman yon nèg ki nan aktivite, sanble se yon kote l kouche, pa. paske misye pa bon. Men, gen anpil moun tou k ap poze tèt yo kesyon, Jimmy, èske se pa yon pawòl yo bay kenbe pou misye te ka fè yon jan pou ekip li yo kapab fè yon jan pou fè misye antre Ayiti? E pa bliye gen kèk tan la, misye te toujou fè demann, li te toujou anvizaje li vle pou l tounen lakay li, men nou pa t janm tande pale de li ditou, ditou, ditou. Se yon sèl kou, nou jan n di w la la, nou wè kesyon sante sa vin parèt la. Men jan w di a Jimmy, m te wè imaj sa vrèman sou chèz woulant, men apre, m di kèk gen bagay, kèk montaj, men bon, apre nou te vin dekouvri se pa t sa. Men, 3 a 4 jou m di w pawòl sa t ap pale, men jounen jodi a nou wè dosye sa li vin pale pi fò, e gen menm jounalis ki ekri sou sa, ki di ke eta misye pa bon ditou, ditou, paske nou konnen misye se Ozetazini ke l ye. Men yo pa presize ki kote li ye, si se lakay li oubyen si se nan lopital li ye. Non, nou poko kapab. Mwen menm, m p ap pran responsablite pou m di se Ozetazini misye ye. N ap pridan sou ki kote, nan ki kote li ye egzakteman. Men senpleman, vwala. Sa k pi enpòtan, se.